Gran pwen k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti de jou an jou bagay yo ap pi grav, gen anpil moun m konn ap gade kòmantè ki di yo pap fè nouvèl sou Ayiti ankò. Mezanmi gen peyi ki te pi mal ke Ayiti ki chanje, se nou menm ki pou donk mete tout pwa nou nan balans lan. Mwen menm konsèy pam pou ti jèn yo sispann pete chawa ok gen yon seri de nèg ki gen 50 an nan politik yo fè nenpòt 3 manda senatè 3 manda depite oubyen 4 manda majistra yo pa regle anyen serye menm nèg sa yo wap ap kritike kòmsi yo menm lè yo te la yo te fè yon bagay poutan yo pat fè anyen ti jèn yo kounya la avanm kòmanse konsèy pam pou nou. Nou sonje nou te wè yon videyo sou Machann Zen Ayiti kote Gracia Delva t ap di si yon seri de moun ki gen konesans te jwe wòl yo, yo te pran plas yo, e pa modèl senatè tankou l yo t ap gen. Li konsyan ke li pa yon moun ki alawotè pou l te senatè. Se paske nou menm nou toujou chita lakay nou, nou pè politik. Li te di l klè, yon seri de nèg ki gen konesans, yo pè lè y al nan politik pou yo pa ta yon chemiz met sou do yo, pou yo pa di yo nan vòlè, yo nan sesi, yo nan sela. Byenke anpil politisyen isit se vòlè yo ye. Men lè m ap gade ak gaz, bagay terib nèt. N ap gen pou n vin ak plis detay sou dosye sa a nan yon lòt videyo. Yon lòt kote, ayè madi a, abitan nan yon lokalite ki rele Fongas, vil Okay, yo te touye 2 prezime brakè. Youn nan foto sa yo ap sikile sou tout rezo sosyal yo kòmkwa se ta twazyèm chèf gang Savyen an ki mouri. Donk se fake news, nèg gang nan baz Savyen, baz Gran Grif, nan baz chèf gang Odma yo, Odma ki mouri nan yon kondisyon pèsonn pa janm ka wè foto l alòske Anèl mouri la ou wè foto tout kote. Donk baz misye yo toujou ap simen latwoublay nan zòn Savyen, nèg yo toujou ap teworize popilasyon an e yo toujou ap fè yon seri de kou fè moun yo donk ap viv avèk laperèz, donk towo sa yo, gwo kouye sa yo, yo toujou la ap bay pwoblèm. E pou n fini gen direktè polis nasyonal Dayiti a Léon Charles nan kad yon pwendprès li bay jounen mèkredi 3 mas 2021 an nan zòn Turgeau nan mitan lari Pòtoprens yon fason pou montre aklè ke zak kidnapin yo sonnen fò nan zòrèy li. Nan sans sa, DG pnh la Léon Charles fè konnen Wo kòmandman pnh la ak tout polisye yo mete pye yo atè e sesi sa pral fèt 24 sou 24 pou fwape fenomèn ensekirite a espesyalman remonte fenomèn kidnapin nan nan peyi a ke prezidan an te menm di ak bouch li ke li gen marenn ak parenn. On prezidan w kan pou w di on kidnapin gen marenn a parenn kisa pou fè se aji. Moïse Jean Charles menm di l konn kiyès ki fè kidnapin. Se kòmsi nèg y ap pase pèp la nan tenten. Ann kontinye. Pi lwen, DG pnh la, Léon Charles, li fè konnen anpil mezi deja pran pou. Ki viktim swa o nivo moral, paske lè gen ka anlèvman yo nou wè sa l fè kòm o nivo moral e ekonomik. N ap pase kounye a kòmandan chèf la lapawòl pou yon pwen de près kote ke li pral pale de ansanm de mezi ke y ap pran o nivo kòmandman. Tou dabò, m ap prezante ekskiz mwen a manm près la ki tann mwen pandan yon bon ti tan. Lapolis la te an rankont de wo kòmandman pou nou te wè ansanm ki mezi pou n pran pou nou kwape fenomèn ensekirite a, spesyalman remonte de ka danlèvman. Pwen sa a n ap fè a, se pou nou rasire popilasyon an, wo kòmandman lapolis la, avèk tout polisye yo, desann atè a 24 sou 24 pou fè fas a pwoblèm densekirite sa a. Youn nan mezi ke n pran pou nou kapab pèmèt ke popilasyon an travay avèk nou, pou nou kab gen enfòmasyon pou n genyen, pou nou kab bay plis rezilta, n ap mete yon nimewo trè senp pou ke popilasyon kab kominike avèk nou. Nimewo sa se 122 1 2 2 k ap operasyonèl apati de vandredi, kote popilasyon ka rele lapolis la, n ap pran enfòmasyon yo pou n aji rapidman oubyen pou n trete pou n aji aprè. Paske pwoblèm kidnaping lan, se pa yon pwoblèm polis sèlman. Li vin tounen yon pwoblèm de sosyete kote tout moun. dwe patisipe ladan li pou n kapab wè kòman n kapab retabli lakonfyans, pou n kapab, pou popilasyon an kapab rapwoche l de lapolis la. Jan m di l la, se yon responsablite pataje. Lapolis la prè pou l jwe wòl pa l e n ap bay nimewo telefòn sa a, senp 122 24 sou 24 k ap disponib pou n pran enfòmasyon nan men popilasyon an. L ap disponib vandredi, men antretan, popilasyon an ka itilize telefòn sa yo, 38 38 11 11, 38 39 11 11, 38 38 11 11, 38 39 11 11. Donk se lyen ke n ap eseye tabli avèk popilasyon an pou ansanm nan prensip responsablite pataje sa a pou nou kapab pou nou kapab stope fenomèn ke fanmi ap soufri, sosyete a pa kapab ankò e lapolis ap vin di avèk wo kòmandman an nou atè a. Nou remake tou gen anpil moun k ap enpoze tèt yo antanke negosyatè san yo pa gen otorizasyon paran moun ki anlve yo, san yo pa travay avèk lapolis la. Moun sa yo fò yo konnen konpòtman sa pa bon e lapolis pral rele yo pou yo wè ki motivasyon yo. Paske tout sa rantre nan estrateji ke n ap itilize pou n frene, pou n frene monte ka anlèvman yo. Jan nou wè lapolis la mobilize, n ap fè l 24 sou 24, nou pral fè de fouy, entansifye fouy yo atravè la zòn metwopolitèn, kesyon vit tente, kesyon plak sèvis de leta, kesyon plak ofisyèl ki pa aktyalize, lapolis la pa genyen paspouki, lapolis la pral fouye tout moun, se mezi prevantiv ke nou pral fè, ke n ap pran e ke nou kòmanse pran, ranfòse yo pou nou kapab kwape fenomèn sa. Donk, nou wè, nou nan lari a, n ap solisite apui popilasyon an pou nou kapab plis bay plis rezilta pou ansanm ak popilasyon an, mezi yo ranfòse e pou ke lapè finalman e de fason pèmanant retounen pou ke trankilite despri, pou ke timoun yo ka al lekòl, pou ke n anpeche ke peyi a respire epi ke tout moun ka vake a okipasyon yo. Mèsi bokou.